Pi, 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 Pico. Sa k ap fèt, sa k pase, kenbe pik ou. M ap remèsye tout etidyan ki rele mwen ki di m gita yo gentan vin jwenn yo. Yo kòmanse ap pratike. M ap voye yon gwo kout chapo pou yo. Men m ap voye yon kout chapo espesyal avèk yon etidyan ke mwen gen la, ki soti byen lwen. Etidyan di mwen li pa ka tann gita vini, li tèlman eksite pou li kòmanse, e ke li mande mwen èske li ka vin lakay mwen oubyen nan espas kote mwen fè kou an pou li kòmanse pratike sou gita pa m lan an atandan ke gita pa l vini. Li tèlman renmen jan mwen eksplike bagay yo, waw! Li deja santi l gitaris. E nou pral gade etidyan la. You told me you don't have any problem to show your face? No, I do not. Ok. Pou moun ki pa konprann anglè yo, mwen di l ke li te di m li pa gen pwoblèm pou mwen montre vizaj li. E nou pral wè li, se yon etidyan ki plis pale anglè. Li konprann kreyòl, se sa k fè l ka konprann kou m yo, paske kou m yo se an kreyòl. Men anglè li pi bon. E gen de bagay li pa twò ka di vrèman an kreyòl, menm kou m yo, gen de bagay li pa konprann. E se an anglè m oblije di l pou li, pou l konprann. E nou pral wè etidyan, se yon etidyan ki gen yon good look. Nou pral wè look etidyan, n ap deja wè se yon atis. N ap deja wè se yon atis, byen ke li konn chante deja, li konn fè yon pakèt pwodui atizanal, tankou zanno, kolye, e ban m gade l m wè, tankou zanno ki nan zòrèy li la, nou pral gade l, se li k fè yo. E bon, si nou bezwen konn plis enfòmasyon de etidyan m sa, nou ka mande m. Would you like to say something to my all subscribers? Yes. Okay. Pico and I go way back. Been friends for a while. So, mwen renmen jan moun nan, I love the way he plays. I love the way, m tèlman renmen jan li jwe gita, mwen anvi sa, mwen anvi aprann. So, non, men li pou montre mwen tout sa li konnen. Ok, ok, mwen te deja di nou, kreyòl madanm nan pa fin twò bon, se anglè madanm nan pale. M panse ke n ap konprann e n ap apresye jan madanm nan fè ti efò pou l pale an kreyòl avè nou. Ok, nou prale. Ok. Ou sonje leson yo? Wi. Ou sonje kote? Dwèt. Yeah. Kote m mete dwèt mwen. Ok. Ok. Di mwen si m kenbe sa byen, kijan. Yeah. Sa ou poko bezwen bay tèt ou pwoblèm pou men goch lan. Ok, dakò. Paske fòk ou fè egzèsis men dwat la. Dakò. Ok. The first thing you have to do, se men dwat la. Ok. Dwèt ki nan men dwat yo dabò, epi apre, ou pral ka jere, w ap jwenn lòt egzèsis pou men goch. Ok? Donk, kounya la, eseye pou wè kòman w ap sonnen kòd yo. Yeah. Ok. Ok. Yeah. Yeah. Yeah, good. Ok, men kounya la, lè w ap sonnen ti kòd mi an, bat pou pa sonnen lòt kòd la ansanm avè l. Ou p ap ka fè l yon sèl kou, ou p ap ka fè l rapid non, men ti kras pa ti kras, w ap fè li. Ok, ou konprann? Wi. Do you understand? Yes, I understand. Ok, ok, ok. Je konprann. Yeah. Ok. Ok. Yeah, son byen soti. La li soti plizyè. Fè sèlman premye kòd la sonnen. The first string. No, the first string. Ok, dakò, sorry. Yeah. Ok, w ap, let me show you. Ok. Ok, you're supposed to do it like this. You see? Okay? Okay? You see? La mwen fè only one. Mwen fè on sèl sonnen. Ok? Ok. Si m ap fè kòd, dezyèm kòd la sonnen, mwen fè li menm sèlman. Wè? E se poutèt sa mwen te di w, fò w pa mete l konsa, fòk ou mete l konsa pou bay espas pou w ka fè sonnen sa w bezwen fè sonnen an. Dakò. Ok? Wi. Ou konprann? Wi, m konprann. Espas pou m sonnen. Espas la byen. Yeah. Ok. Konsa. Jwe li. Premye. Yeah. W ap jwe. Lè w fin jwe, lè w fin jwe sa, w ap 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 jwe sa. W ap jwe sa ankò. Apre sa, w ap jwe sa, w ap jwe sa, w ap jwe sa, ok? W ap fè egzèsis pi mami an. Yeah. Yeah. Non, ou bliye. Lè w fin fè sa, ou fè sa, ou fè sa, ou fè sa, ou fè sa, wè. Ok, se kòmsi n ta ka di w 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Ok? Yeah. 5. Yeah, 6. Yeah. Good. Se sa ki egzèsis la. Yes. Ok? Yes. Yeah. Ebyen kounya la, lè w fin fè l ak kòd sa, ou fè l 2 fwa, epi aprè sa ou pral fè l ansanm avèk kòd la tou. Senkyèm kòd la. Ok. So, ou pral kòmanse avèk sa ankò? Yeah, w ap fè l 2 fwa. Ok. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm si w wè nan kòmansman kòmsi w al, lè w al, lè w ap touche, lè w ap jwe yon kòd ou wè gen lòt kòd ki sonnen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske lè yon ti bebe fèk kòmanse ap pale, li poko ka di mo yo klè. Enben se menm jan tou lè w kòmanse ap aprann jwe gita, ou poko ka jwe klè. Men se pa pwoblèm, avèk pratik, avèk letan, w ap vin ka jwe klè, byen klè. Men toujou bat ou kite kòd dwèt yo nan plas yo, anba kòd yo dwe ye chak fwa ou fin jwe, ou remete yo ankò yon fason pou lè w bezwen jwe li pou pa boukante dwèt yo, pou pa boukante kòd yo. Ou konprann lè mwen di boukante? Non, ou pa konprann boukante? Non. Boukante is when you are confused, when you play harder string, you supposed to play. Okay. Or, you are confused with the strings and your fingers. I'm mixing up the strings. I'm supposed to keep my place. Yes, exactly. Okay. Okay. Kenbe plas mwen. Yes, yes. Ok, dakò. Okay. One more time, I'm sorry. I'm having difficulty with the last. Yeah. I'm trying. Yes, se pa yon pwoblèm, paske ou p ap janm ka fè li yon sèl kou. Dakò. Ok? Ou pa t janm te pale yon sèl kou, ou pa t janm te mache yon sèl kou. Dakò. Tout sa w te konn, tout sa w konnen nan lavi an, ou pa konnen yon sèl kou. Ok, se pratik, ti kras pa ti kras, ok, jodi an ou wè nan ki nivo ou rive, demen ou pratike, aprè demen ou pratike, ou pa oblije gentan perfect, men ou ap amelyore, ok, w ap getting better, ok, e pandan w ap amelyore, w ap amelyore, epi se konsa w ap vin perfect. Men yon sèl kou, ou p ap janm ka fè l perfectly. Ok. Do you understand? I understand. Yes, ok. Yeah. Ok. Mwen pral koupe videyo a, men m ap kite w kontinye pratike. Kounye a la, ou pa bezwen ko bay tèt ou pwoblèm poutèt ou poko ka fè l avèk ritm, poutèt li poko ritme, ok. Ou mèt fè li, byen gade dwèt ou, ok, men lè l ap perfect, se lè w ap ka fè l konsa. Ok, depi ou wè ou rive nan nivo sa a, sa vle di ou ka swiv yon lòt etap. Ok, ou ka pran lòt kou an. Tout tan ou poko ka fè li konsa, rete ladan ni, pa prese al fè, al pran lòt kou, al swiv yon lòt klas. Menm si ou wè ou pran 2 jou, menm si ou wè ou pran 3 jou, menm si ou wè ou pran yon semèn, men depi ou gen volonte an, w ap kapab. Dayè, mwen kwè nan ou, madam. Ou son moun ki trè entelijan, sitou ansanm avèk pwodui ke ou fè. Eskize si mwen manyen w. Sitou avèk pwodui ke ou fè. E mwen espere ke ou jwenn anpil kliyan tou. M pa konn si ou fè yo pou vann oubyen si se pou tèt ou sèlman. Si ou fè yo pou vann, mwen. Non, pou tèt mwen kounye a m ap fè yo. Se yon hobby mwen renmen anpil. Ok. Mwen gen moun k ap mande. So, m ap panse sou sa. Ah, oh, w ap panse sou sa? Wi. Now you are my student. I hope I will be your customer. Well, maybe you know somebody, you know, a pretty lady here or there that would, Bon, m gen dwa pa achte pou tèt mwen, men m ka achte fè moun kado, m gen zanmi, m gen fanmi. Of course. Ok? Dakò. And then I will be your customer. Of course. Ok, ma'am, thank you. Kontinye ansanm avèk pratik ou, kontinye. I will. Men ti bebe an gran wi. Pi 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 piko.